Nou wè kòman sitiyasyon Brezil la ye. Mwen salye tout zanmi mwen yo, tout fanatik mwen yo, kòman nou ye, tout frè m avèk sè m, kòman nou ye. Monchè, lè m di w sa nan moman yo, bagay yo vrèman an difikilte, bagay yo vrèman terib pou Brezil. Ou konprann, bagay yo vrèman chè. Monchè, se tèt chaje nèt. Ou konprann, leve bonè, antre ta. Ou konprann sa m di nou an? E pa gen lajan. Moun Ayiti ap soufri. Bon, nou pa ka fè anyen. Nou pa ka fè anyen. Nou nan peyi a, nou pa ka fè anyen vrèman. Ou konprann? Chè bagay yo an difikilte. Mwen salye nou. M espere ke Bondye gen pou chanje bagay yo. Bondye gen pou l vire bagay yo. Ou konprann? Mwen salye tout zanmi mwen. Salye tout frè m avèk sè m. An nou rete nan lapriyè. An nou kenbe fèm. Ann pa dekouraje, paske gen yon jou k ap vini, bagay yo p ap rete jan yo ye a. Dakò? Mwen salye nou, se te frè nou, Joel, sèvitè Bondye a, konbatan etènèl la. Dakò? Bondye beni nou.